Yon vye kraze m ap ba w epi m fini. Yon dènye kraze. Ou ki di m l al tiye tèt li pou menm bay bann nan. Oh, diferan. Oh, sa k gen la, brother? Oh, Sisi. Oh. Ou pa m te rekonèt. Wi, sa kenbe menm nan. Sa w fè la? Kisa m fè? Ah, kenbe m w ap fè serye. Anben lage menm. Sa k pase? Sa k pase, ou pa wè sa k pase a? Ki pwoblèm m gen avè w? Ki pwoblèm ou gen avè m? Ou pa konn ki pwoblèm m gen avè w? Yon bagay jis pa mache, baby, pou sa. Yon bagay jis pa mache. Lage menm non. Sisi, ban m dènye chans non, baby. Ki dènye chans m pral ba ou la? Dènye chans, baby, silteplè. Ki dènye chans? Yon dènye chans. Menm kou w ap kite m, baby. Ou mèt ban m yon dènye kraze. Yon dènye kraze ou bezwen? Yeah, yon dènye kraze. Anyen serye ou pa pral fè? Yon dènye chans non, baby. Ok, antouka, bon, dènye chans mwen, ansanm avè w ap tou fini wi. Wi baby, m dakò. Paske mwen pa vle moun, depi w moute sou vant mwen, annik fini, annik moute epi w desann. M pa nan moun, m pa moun konsa mwen menm. E si toutfwa ou wè sa mache konnya? Èske w ap kite m? Menm si l ta mache, m ap toujou kite w. M gentan gen moun nan wi. Ou gen moun. Ou wè m di w m pral chache l, m gentan genyen. E kote w ap kite m an? Kote m ap kite w? M ap kite w a pa gen bann ou an. Ki an pa gen bann nan? Bon, ou pa gen vre. W al chache yon moun ki ka satisfè m. Yon dènye chans. Yon dènye chans. Mwen m ba w yon dènye chans lan. Yon vye kraze m ap ba w epi m fini. Yon dènye kraze. Ok, ok, m pa gen pwoblèm pou sa. Ou pa gen pwoblèm ak sa? Yeah, m pa gen okenn pwoblèm. Ebyen ok, kite m al nan wout mwen. Ebyen ok. Pita m a vin kote w. Yeah. Dènye fwa sa, m ap resi kraze manzè. Ak masakwata sa m sèvi m te ba mwen, m ap rache manzè. M lakay mwen menn, ti chicha m ap pran la menn, fòse pou fè m vin la, yon solèy tou cho menn. Sa w gen pou di m menn? Chè, m pa ka pa fè w pase m la menn. Konnen depi l bay bouzen, fò m mete w sou kou baz. Alè pou w bay ti bouzen w fè m vin la menn. Ou kenbe menn la baz, m tèlman sakaje la kout bwa la frè. Ou konnen m pa vle. Savonnen labwa wi frè. Ah, kounya la, kè m ap fè grenn. Ou konnen m pa gen bann deja, kounya w e bagay sa w vin rakonte m la. Men m panse e kèk lòt bagay serye. Non frè m gen manto, w ap pran grenn avè m non. M pa fimen bagay sa ankò non, bagay chicha m fimen wi. Kòm kòb yo ban mwen m pa ka fè w wont mwen avèk monchè, men afè Tatou la monchè, kale kò w. On sot kraze wòwòt youn la. Sakaje, fin avè l menn. Chè mwen menn nan, depi lè w wè m te gen bagay pwoblèm bann nan menn, jiskaprezan pwoblèm sa nan bounda m. Kenbi menm pwoblèm nan. Men, se gen yon nèg li Etazini ki pote yon bagay ba li, m tande ki rele Masakwata. M al eseye l mwen, misye di m yon bagay ki bon. M tande pale de li tou wi, men m poko konnen l. Nèg yo ap fè anpil djòlè pou li nan plenn nan la. Non mwen nan bon se ti sòs pwa m konn pran mwen. Nèg yo ap fè anpil djòlè pou li nan zòn nan la pa. Ay, men mwen m poko konnen l, men m poko konnen l. Sa gen yon nèg ki rele Lebonè ki fè l. Lebonè. Frè mwen ti sòs pwa m pran pou yo, m sakaje yo, m fin rache l la m met yon de grenn ladan l, oh oh, kòk la pran kou wi. Bon mwen m pase l. Sa w te di m ou met de bagay ladan l lan? De pwa ladan l lan. M pase l, li pa fè anyen mwen. Oh! Malad monchè. Jan m di w la genlè e sèl bagay masakwata sa ki ka bon. Ay nèg yo fè djòlè pou li. M ap dechire manzè bòdè. M ap detire nan m kenbe l la. Bwa! Trimena baba. Manzè ki te fin fè m fou. Vrèman fanm sa fè m fou. Depi lè fi a fin kite m pou bagay pa gen bann nan. Brèf, e kounya m kòmanse ap reprann tèt mwen la, frè. Kounya m vin kòmsi m wè bagay sa yo vin pa yo regle anyen pou mwen. E mwen, bon, si m ou menm la, papa, k ap byen pase la, bon. E bon, monchè. Bon, gen fanm ki vin koze avè m. Gad yon chans ou genyen, men. Pou bagay pa gen bann nan, m kouri, w a di m mawozo. Gad lavi mesye, kot t gen chen pa gen kou vre mesye. Bwè PG frè m. PG, PG di m l al tiye tèt li. Pou menm bay bann nan fi a kite l. L al tiye tèt mwen, mwen m te reziyen m jan lavi bèl m di m p ap mouri si m pa nan fanm. M ap fout rale sigarèt mwen, m rale chicha, m bwè kleren. Talè. PG mouri. M pa konn si l mouri non, li te di l pral tiye tèt li, m pa konnen, e di l di l pral tiye tèt li, m di l non ou pa ka fè sa lavi pa, oh non. Misye ka fè l vre, l ka gen remò wi. Bèl fanm, bèl grimèl, men gwosè bounda fanm nan. Bagay sa merite yon kout bwa wi, mwen ala. E fanm nan mande bwa? Fanm nan mande bwa. Kounye a, oh, pa ka bay fanm nan bwa. M panse w t ap di m ou pa bwè ankò wi. Ti dlo sik ou pran wi. Ay. Bon ti bagay ou te ka fè natirèl wi men. Natirèl. Ou achte ti jenjanm ou la, w graje l la, ti siwo myèl, ti kleren w la, men. Ou chanpyon, wi. Sa w maladi li ye, monchè. Al lopital, wi. Bagay sa yo. Wè sa k fè m vin fou. Bon, men kè m genyen. Men kè m genyen, men. Sa yo di pou ou la, wi. Monchè, m rete yon sèl chwa la. Masakwata. Depi wè m fin pase, bon, m ap di Masakwata fin pase pou m pa gen fanm. Kote m pral pase l? M pa gen fanm non. M bay fanm vag wi. Ou se yon nèg ki gen chans monchè. W ap jwenn yon fanm koze avè w ankò. Medam yo renmen m nan plenn nan. Anbyen. W ap jwenn youn monchè. E bay bann. M espere. Kounya la, sou konbyen fanm ou ye la? Ah, m sou 2 la, mizè ap pase anba m. Ap fè w kouri. Kouri anba bra. Si mwen menm m bon wi menn. Ah. Si mwen menm m bon menn. Chè, ti sòt pa m nan nòmal. Bon bèl ti pyebwa la anba. Bèl ti frechè. Mwen la m toujou baze m. Chè, mwen m pap ka baze menm kote avè w papa. Lè w ap pale bagay sa yo papa, w ap fè nè m moute m la. Fè nè taye m moute m la, epi anyen m pa ka fè. Fò taye mwen ye. Mwen gen sou fanm nan frè. E, o gouyad epi. Oh! M ale. Epi, ou konn sa k fòkè a? Ou konnen m vini kanmenm. Ou wè m, w a di yon vye malpwòpte, m tou fèb, m kouche sou fanm. Oh! Kòm yon vye mal tenten. Fanm nan pa bat ou menm. Ay, tèt mwen. M tèlman bou la son bagay grav. Pa pase m. Jan bagay sa gen venn, ou pral byen kenbe l tou. Oh bebe, jan m te di w m anvi fè bagay sa. An pase kisa la? Gade lòt jou pou n distrè nou, lòt patnè a mistè vin parèt men, yo m kontan l ye menn. Bon e zanmi w li ye. E ou te rezi yo? Bon, jodi a n gen posiblite a pou n fè tou lè bagay. Oh bebe, se yon bagay grav. Ou pral pran tout afè w. Diferan. Oh, sa k gen la brother? Oh, Sisi. Wi. Oh. Ou pa m te rekonèt. Wi. Wi, e zanmi m wi. Lakay m ta pral la wi. Ah, jodi a m pa pral lakay la monchè. Non monchè m ah nenpòt kote ou prale m avè w monchè. Madan Kenby menn, ou pa konn sa menn. M pa konnen non, men jodi a m pa pral lakay la frè m. Ebyen nenpòt kote nou prale menn, m pral avè w monchè. Ah m di w m pa pral lakay la menn. Yo ou toujou mal tande menn. M konn ti dam nan wi menn, sa w ap di la menn? Ebyen bon m di w li pa pral lakay li. Ah monchè. M pa pral lakay la frè m. Nenpòt kote ou prale m prale tou monchè. Ah monchè. Non li pa pral lakay li, yon kote l prale. Ah monchè m konn ti dam nan monchè. Yo fò tande, fò tande menn. M di w m pa pral lakay la menn. Ah jere sa. Ebyen m ale mwen menm, m pap rete non. M pa pral kote a ankò. Ok dakò, se pa yon pwoblèm. Al lakay ou wi. Dakò baby. Kilè ou ta pral fè yon bagay? Non men m pa pral fè anyen frè m. Ah Anyen m pa pral fè. Monchè, m pa kwè ou ta pral fè yon bagay. Ou ta fè m sin men m lage pye m. Ah monchè, m di w m pa pral fè anyen. Ki bagay sin m pral fè? Kòm ou di ou pa pral fè anyen men ann ale men. Ebyen m prale mwen. M pa kwè non papa. M pa kwè. Ou konnen depi w la m pa kapab ba w bon bagay. Wi sa l ye papa. Enben wi non, di m non, sa k pase menm, esplike m non. Se yon bagay m vin di w la papa. Yo, ti fanm nan kite m wi papa. Madanm ou? Wi menn, manzè kite m wi frè. Poukisa? Pandan m t ap pale avè l konsa, oh l di m nou kite nou p ap ka kontinye ankò. E bagay sa tèlman domine m menn. Ah, enben fanm nan kite w, ou deja konn poukisa fanm nan kite w, e pwoblèm pa nou te genyen. Ou pa eseye masakwata bagay? Non men apèn m ta pral eseye li papa, manzè di m nou kite men. Kite konsa? Wi men, men manzè di m konsa l ap ban m yon dènye kraze kòm e sa m vle. Ah, l ap ba w yon dènye kraze? Sa manzè di m. Apèn m pral di w ban m masakwata ou pa bezwen l paske ou pa t ap gen fanm ankò men, enben la pou bay rezilta a. E la pou bay rezilta a. Depi w wè fanm ou di w li kite w frè m, li kite w nèt wi. Pou mwen, m wè ti fanm mwen e pou sa l te kite m wi apa. Pou bagay pa gen bann, e poutèt sa fanm mwen te kite m. Si e konsa w ap kontinye papa, li p ap ret avè w vre. Fanm yo kounye a e plezi yo bezwen, fè yo ponpe. Bagay la ban m anpil pwoblèm wi men. Ou konn sa k pase, paske m pa t janm panse manzè ta pral kite m bagay sa yo, pou jan m wè m te ye a fanm sa. Ou pa t ap bay fanm nan love, ba l lajan. Men ou pa ka ba l sèvis pou ou ka fè l mate sou bagay la, kaka k nan men w. L ap kite w, fò l ap jwenn yon lòt k ap ba l plezi kanmenm monchè. E madanm ou, e madanm ou cho? M vrèman tris bro. Ah monchè, ou pa ka pa tris pase wè, wè Pidji li menm, olye de tris, misye lavi l li bay. Bon mwen menm, m pa ka bay lavi m, mwen m wè m rete m fou m bwè kleren m epitou m fimen sigarèt men kounya m pa fimen ankò, m bwè ti chicha. Ou konprann sa m ap di w la? Ah monchè. frè. E mwen k pou di w jan m santi m la non. Yo, m pa byen menm non. Ebyen aranje pou aranje w la. Kòm fanm nan di w l ap ba w yon dènye kraze pou w ba l vag. Aranje pou w aranje w, pou w ba l yon bon kraze. Kounye a, depi w wè w ba l bon sèvis, l ap ret avè w. L ap ret avè w, men sa ka rive l toujou gen yon nèg deyò tou. E si l di w li pa avè w ankò, nou kite. Depi fanm nan di w nou kite, yon lòt nèg li genyen. Ou wè bay fi e bay m sispann avè l nèt kounye a. E bon mwen m pap janm jwenn yon fanm pou ki ta pran m jan m ye a san ke m pa gen bann. Mwen m toujou di sa, le jou m jwenn yon fanm ki ka asepte m jan m ye a san ke m pa gen bann mwen, m ap toujou reziye m ret avè l. Ase. Men e sa k fè m toujou ap fimen. Kenbe mesye. Ak gen, ak gen. Chache m ap chache w la, wi. Men vin lè w vin chita, wi. Gade tèt m pa mwen. Bon m pa mò non menm. E ou menm menm. Sèl nèg ki pa m bon baz frè. Ah, m pa sòti non apa. Kisa w fè menm menm? Ah, nèg poze men nou konnen kisa peyi anba nou fè. Nou ret lakay nou. Pou jan m wè w manyen m nan, genlè gen yon bagay enpòtan pou di m. Wè, m pa menm bezwen, wè, m pa menm bezwen al lwen menm. Kòm Philippe tou la menm, m ka di w li menm. Avan yè papa, m wè madanm ou menm, yon ti patnè menm, yo konn rele diferan menm. Ou ka rekonèt li, Philippe. M konnen l, m konnen l, m konnen l se nan savann nan. Plizyè fwa menm kontra misye menm k ap bwote madanm misye. Avan yè la papa, m tèlman jennen misye, si e pa sa menm yo kraze madanm ou menm. Ah!